Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Aram sam sam. Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Aram sam sam. Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Aram sam sam. Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Aram sam sam. Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Aram sam sam. Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Aram sam sam. Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Aram sam sam. Aram sam sam. Goody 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 ram sam sam. Baw! Bonswa, bonswa tout moun. Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Ay, mwen menm mwen byen, gras a Dye. Ou menm, kòman ou ye, Jemima? Trè byen, trè byen, gras a Dye, ou konnen. Ok. Nou nan fredi nou. Nou nan fredi, bon, nou antre lakay ou la, nan kwarantèn nan, nan fredi, kolona. Karantèn, nou an karantèn. Nou, ok, nou an karantèn la, fredi, kolona, e kisa li ye? Tout sa, strès. Nou pa gen kolona, non? Nou di nou gen tout bagay sa yo k ap travèse mond lan la, ok? Sètadi, mwen pa genyen l, gras a Dye. Men nou genyen l. E aprèmidi an, ke sa pa ka anpeche nou pou nou epanouyi nou, distrè nou. Nou vini avèk yon bagay la aswè an, kisa l ye? Tout ti kesyon repons. Nou pral fè wè si n ka raple nou de kèk ti jwèt lontan yo tou. Nou pral wè kiyès ki sonje plis. E konsa bagay la pral ye la. M pa konnen. E moun k ap swiv nou yo la, fè nou sin si w kopye nou byen, fè nou sin. Di nou sa silvouplè. Ou konprann? Se kesyon yo, nou la. Ban nou yon like. M konnen gen jij la. Jij yo se nou menm. Se pa, pa gen moun la ki kote m, sou kote m nan ki jij. Men se nou menm ki jij la. Kidonk, n ap poze kesyon, fòk gen repons. Epi tou, n ap jwi. E pa vre? Yes. Ebyen, nou ann pran ti Pepsi non. Pepsi, Pepsi Cola. Cola, Cola oranj. Oranj, orijinal, original, sitwonal. Rega anwo, rega anba. Konte jiska 10. Jiska 10. Enbesil. Ann ale, ann ale. Ou pèdi, ou pèdi. De. De pou twa. Non, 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 non. Fò, ou pèdi. Ou pèdi. Oh, ann ale. De. De pou twa. Twa. Labatwa. Kat. Kat atrè. Senk. Ou konn pike senk kòb manman w. Sis. Sèt. Ou pa konn met chosèt. Ou konn met chosèt. Uit. Ou pa konn bwè V8. Ou konn bwè V8. Nèf. Ou pa konn met rad nèf. 10. Dada Gladys pou 10 kòb. Ann ale, bat bravo. Ok, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Ou pèdi ou paske ou pa byen fè Pepsi an byen. Ok. Kesyon, bon, m gen yon kesyon la. M ap tande w. M gen yon kesyon la. N ap tande m? Yeah. W ap tande m? Yeah. W ap tande m? Yeah. Ok. Kesyon pa m pou ou, Jemima. Konbyen fwa ou te konn leve kouvlet la, e pa sa? Pou pran ti manje nan manje yo te konn sere swa pou papa w, pou sè w, m pa konnen, ou te konn foure dwèt ou ladan l. Gras a Dye, Jemima pa t janm rive nan nivo sa. O Letènèl! Jemima te ka grangou, manje papa l ap la, l ap di, manman, ban m nan manje papa m nan. Manman m grangou, e depi m grangou, depi manje a la, manman m ap ban m ladan l. Ou konprann sa m di w la? Depi mwen di manman m mwen grangou. Paske si l pa ban mwen, m ap kriye. Si l pa ban mwen, m ap pete rèl. L oblije ban mwen. Kidonk, Jemima pa konn. Pa t janm rive nan yon pozisyon te konn foure dwèt li nan manje yo kite pou granmoun. Jamè. Pou gran frè l. Kesyon pou ou. Ou menm, èske ou ka kontwole konbyen fwa manman w te konn ba w baton pou dezòd? Wi. Se touye. Ah, ban m repons. Se touye m pa ka kontwole, reponn. M pa ka kontwole. M ap mennen sou la m 2, 3 a 0. Oh, oh, kòman? Oh, bon, w pa ka kontwole, si w te ka kontwole, fò w ta ban m konbyen fwa? Non, m pa ka kontwole. Ah, men m 3 a 0. Oh, kòman 3 a 0 a? M 3 a 0, m kale w nan Pepsi, m kale w nan sam sam. Ok. M 4 0, m 4. Ok. Apre, anvan kesyon an, nou va chante yon ti chante ki di ankò, yon ti ki di. Alelou, alelou, alelouya, glwa o. Alelou, alelou, alelouya, glwa o. Alelouya, glwa o Senyè, alelouya. Glwa o Senyè. Alelouya. Glwa o Senyè. Alelouya. Glwa o Senyè. Alelou, alelou, alelouya, glwa o Senyè. Alelou, alelou, alelouya, glwa o Senyè. Alelouya. Glwa o Senyè. Alelouya. Glwa o Senyè. Alelouya. Glwa o Senyè. Alelouya. Glwa o Senyè. Kesyon. Ya. Ale non, e ou te gen kesyon pou? M te poze w kesyon. Mwen te poze w kesyon, mwen te poze kesyon. Oh, ki kesyon te poze? M te poze w ki premye fwa ou manje nan manje. M te gentan reponn ou jiskaske m poze w konbyen, èske w ka kontwole konbyen fwa mwen kale w? Ok, ok, ok. Oh, ba, menm kesyon ke w pa gen pou mwen, m plen kesyon pou ou. Ou plen kesyon. Ok. Kesyon. Ou prè pou kesyon an? Se bon. Kesyon. Ale non. Ihi. A ki laj ou fè premye ti menaj ou? Ah! Non! Poukisa w bezwen konnen? Kesyon sa pèsonèl. Oh! Kesyon tout ti vis, tout ti vis. Kesyon, repons. A ki laj ou fè premye menaj ou? Ou konn konte? A sa, gade. Gade non. Gade. 10 plis 4, konbyen l ba w? M pa bezwen konn li. A pa m ba w. A ki laj? Kòmsi ti menaj jwèt? Ah, m pa konnen. Premye menaj ou. A ki laj? Ti menaj jwèt. Ah, gen jwèt ladan l? Si, ti menaj jwèt 14. A 14 ans, oh Letènèl. A 14 ans. Menaj jwèt, wi. Wi. Wi, bro. E ou a ki laj? Ou pa ka poze menm kesyon. Non, m ka poze menm kesyon. Ou pa ka poze menm kesyon. Ok, m ap retounen kesyon an. M pa ka poze li menm sans ou te poze l nan. Men m ka poze li nan sans pa m. Nan ki sans ou? Ki kesyon gen mwen? Poze m kesyon, poze m. A ki laj ou fè premye ti bo? Premye ti bo. Ah, bay, depi lè m bebe, machè. Non, m ap pale w de bo menaj ak menaj. M ap pale w de bo bagay. A ki laj ou fè premye ti bo? Bagay depi lè m bebe m di w? Premye ti bo. Non, ti, ou pa t konnen lè w bebe. Moun ki te fè pou m di w a ki laj ou fè premye bo. Ok. Beso. Premye beso, m fè li 24 an. 24 an? Anmwey, m mouri! Li di a 24 an resi fè ti bo. Premye ti menaj, premye ti bo menaj, m fè l a 24 an. Sa vle di ou te fè menaj, ou te renmen a 24 an. Premye menaj mwen a 24 an. 24 an? A 24 an. Kòm grav. 24 an te fè premye menaj. A 24 an. Ok. Dja, jwèt lakay. Ale non. Jwèt lakay? Ki jwèt ou konnen? Vale jwèt ki jwèt la, ki jwèt lakay m konnen. Ok. Nou pral friz ou. Kòman jwèt la di ankò? Oh. Kòman di ankò? M pap di w. Oh. Friz wi. Ou friz mwen? Wi, m friz ou. Ann ale. Ok, lòt kesyon. Non. Non, m gen lòt kesyon apre sa. Ou fè premye ti bo a 24 an. Premye ti menaj a 24 an. Sèlman sa w te fè w pa t fè anyen ankò? Se kesyon sa e. Non, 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 non. Sa se lòt kesyon m poze w. Non, non, fò w ban m repons. Nou pa nan kesyon sa. Nou pa nan kesyon sa konsa. Paske ou poze yon kesyon, li pa ka gen swit, li pa ka gen swit. Non, se lòt kesyon m poze w. Li pa ka gen swit ladan l konsa. Non, lòt kesyon m poze w. Ou fè menaj, ou renmen a 24 an. Li pa ka gen swit ladan l. Non, kesyon sa bon. Mezanmi, jije yo ede mwen. Kesyon sa a bon, mezanmi. Se pa kesyon, lè fini yo pa, e pa kesyon pou. Premye ti menaj li fè a 24 an. Premye ti menaj li fè l a 24 an. Ann ale, ann ale. Li fè premye ti bo l a 24 an. Ann ale. Mande e lòt bagay yo, a ki laj li te fè yo? Ki lòt, oh, sa se pa, se poko kesyon. Se poko kesyon an. Lòt bagay, a ki laj li te fè yo? Kesyon lan varye. Kesyon lan varye. Ann ale, pase. E, ou vle m manje premye pitit ou? Ou pa kapab. Ou vle m manje dezyèm pitit ou? Ou pa kapab. Ou vle m manje twazyèm pitit ou? Ou pa kapab. Lo, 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 lo. E a pa. E a, e a. E a pa. Lo, lo, lo. E a pa. E a, e a. E a pa. Lo, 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 lo. E a pa. Ti zwazo, ti zwazo. Kote nou prale? Mwen prale. Kay fiyèt lalo, fiyèt lalo konn manje timoun. Si w ale l a manje ou tou. Wi kolobrit, wi kolobrit, resi al manje kowosòl. A woulo, woulo, woulo. Al soti lavil Okay. Tout bèt. Tonbe nan bra. Mabouya. Tonbe nan bra. Zandolit. Tonbe nan bra. Mademwazèl leve pou danse. Mesye, je suis fatigué. Mademwazèl leve pou danse. Mesye, je suis fatigué. Mademwazèl leve pou danse. Mesye, je suis fatigué. Mademwazèl leve. Ti zwazo kote ou prale? Mwen prale kay fiyèt lalo. Fiyèt lalo konn manje timoun. Si w ale l a manje ou tou. Wi kolobrit. Wi kolobrit. Resi al manje kowosòl. A woulo, woulo, woulo. Al soti lavil Okay, tout bèt tonbe nan bra. Mademwazèl leve pou danse. Oh, oh, je suis fatigué. Mademwazèl leve pou danse. Non, non, je suis fatigué. Kesyon. Wè, gon moun ki di a 24 an kouzen yo pa fè. Kesyon, Gon moun ki reponn, wè, ann retounen la. Kesyon, kesyon, Rete la. Gon moun ki pa kwè, wè, manti, kote bebe a, bebe a la. Li la, li la, li la. Gon moun ki di a 24 an kouzen, m pa konnen, moun Vilma, wè. Menm Vilma e kouzen li ye, l pa kwè. Se sa li ye. Ann ale. 24 an, yo pa kwè. 24 an. Ann ale. Yo pa kwè. Ann ale. Ale non. Ann ale, kesyon, kesyon, kesyon. Ale non. Kesyon. Bon, m te poze w kesyon, pa t reponn mwen. Kesyon. Kesyon. Wi, wi, men, zye m, zye m, zye m. Sa w gen nan zye? Oh. Zye m, zye m. Bon, m soufle pou ou. Non, non, m pa bezwen. Ebyen, reponn mwen non. Paske kesyon m nan pral poze w la, fò w reponn mwen. Enben, ale non, poze m li non. Kesyon. Ki kote, anfas ki kote Dèlma 33 ye? Anfas ki Dèlma? Pa di ti di ta ta ti ta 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 ti. Dèlma 33 anfas Dèlma 32. Bravo! Bravo, m la, m gen. Vilma, pataje pou lòt moun yo kapab konn plis de Kouzon. Tande, Vilma. Pataje pou lòt moun yo kapab konn plis de Kouzon. Kesyon. Kijan manman w rele? Pou m ta reponn ou kesyon sa. Ban m non manman w konplè. Bèl ave. Pou m ta reponn ou kesyon sa, fò premyèman, fò m te jwenn granpapa m, granpapa m la, grann mwen la, fò manman m te avèk yo, dekwa lè l fè yon dezòd, yo te kapab ba l baton pou m te kab konnen kòman l rele. Siye, woy, anmwey, ay, way. Ok, ki non manman w? Ki non manman w? M pa konn kijan manman m rele. M pa mande w ki kri manman w fè lè l ap rele, m mande w kijan manman w rele. Ah non, non manman mwen, m p ap bay li paske ou ka vòlè l pou bay manman pa w. M p ap bay non manman m paske ou ka vòlè l pou bay Non, manman m gen bèl ti non. Manman m rele Odette Lindor. Oh oh. Odette Lindor. Odette Lindor. Wi, kesyon sa, bon m ap tou bay li pou fan mwen yo, pou zanmi m yo, lè yo poze kesyon sa nan yon emisyon, nan yon bagay kèlkonk, pou yo pa reponn li. Manman pa m rele Silnatha Pierre. Silnatha Pierre. La famille Pierre. Ou konn tande pale de la famille Lindor? La famille Pierre, Pierre Silnatha. Si w pa vle di Silnatha Pierre, ou ka di Pierre Silnatha. W ap pran poul sou mwen? Li gen yon sèl pitit gason. Gras a Dye, manman m gen sis pitit. Ou pa t konn ni. Nou prale, nou prale, nou prale. Manman m gen sis li menm. Nou prale, nou prale, nou prale. Konbyen pitit manman m gen? Nou, ay. Manman w gen sis pitit. Ann ale, ann ale, nou prale. Ann ale, nou prale, nou prale. Ann ale, nou prale. Mezanmi, si w vle konn plis bagay de mesye sa e de madam sa, pataje. Nou prale, nou prale. Ok, kesyon. E ou te poze m kesyon, wi? Se bon. E ou k te poze m kesyon? Wi, kounya w poze m. Ah, ah, m pral ba w kesyon pa m nan. Konbyen pwen ou te fè nan reto? Nan reto? Nan reto. Wi, kite m pale non. Ok. Nan reto. M pa t fon jou. M pa t rete. Ale nan. M te fè, m te loreyat pou gwoup, pou seksyon 2 nan lekòl, sou lekòl m te enskri an paske m pa t ladan l. Nou wè m sensè mezanmi. M te fè 887 e m te loreyat a 887 pwen. 887 pwen! Loreyat! M loreyat nan reto, m pa t rete. Nou, on ti jwèt pou nou ta jwe la, ki jwèt li ye la? Ki jwèt ou vle? Ki jwèt ou vle? Ou pa gen Woslè. Ou menm nan. Boul nan do, boul nan do, boul nan do. 1, 2. Fò kanpe pou danse wi. 1. Boul nan do, boul nan do, boul nan do. 1, 2. Manman m te di, piga bwè kokoye. Ala m bwè kokoye a, boul la leve nan do m. Ala m bwè kokoye a. Boul la leve nan do m. Kenbe. Kenbe boul la, kenbe boul la, kenbe. Non, w ap fè zouktoup la, moun yo wè, lè m Non, men w ap fè l, w ap fè l. Non, lè m chante, lè m di m ap fè l, lè w di m ap fè l. Ann ale, ann ale kòmanse. Kenbe. Ann ale, kòmanse. Boul nan do, boul nan do, boul nan do. Manman m te di, piga bwè kokoye a. Boul nan do, boul nan do, boul nan do. 1, 2. Manman m te di, piga bwè kokoye. Ala m bwè kokoye a, boul la leve nan do m, kenbe. Zouk, touk. Kenbe boul la, kenbe boul la, kenbe boul la. Zouk, touk, kenbe. Kenbe, oh, oh, ou sa yo, kenbe. Wi, oh, sa yo poko zouk, zouk, kenbe. Wi, mezanmi, èske zouk touk sa bon? Wi. Kenbe, zouk, kenbe boul la, kenbe boul la, kenbe. Zouk touk. Oh, fò w pale sou zouk touk la. Non, m fini. M pa fè ankò. Zouk touk la fini. Ok, kesyon. Kesyon repons. Tout ti vis, tout ti vis, tout ti vis. Tout ti vis. Kesyon repons. Ann ale, ann ale, ann ale. Tout ti vis. Ann ale. Ann ale non. Oh oh. E mwen kounye a? Wi. Kesyon. Ok. A ki laj? Oh oh. Tout bagay laj ou. Oh oh. E laj mwen ou bezwen konn? Ki lè w te asepte Jezi? An 27 novanm 2000, 27 novanm. Oh my God! Ou bliye. 27 novanm 2000. Ok. Awe la tou? 27 novanm. Ou di 2000, ou fini. Ki lè w te batize? 29 out. Ki out? 2009. 29 out. Pa Pastè Gary Lafleur. 2009. Ouh. E m ka di w men tout moun ki te la nan batèm mwen yo. Konbyen lekòl ou pase nan primè? Nan primè, m pase ekòl miks de Konbyen lekòl m pa di w site? M pase, kite m site. Oh, oh, fò m Konbyen lekòl m pa di? M pase ekòl Gwatemala. Ou gentan tonbe kesyon. E sa ke m pa ka pase nan bakaloreya. Twa, twa, twa lekòl. M pase twa lekòl nan primè, twa lekòl. M pa di w site non lekòl ou pase. Ok, m pase twa lekòl. Twa, twa, twa lekòl. Twa lekòl. Nan segondè, m pase lise Benoît Batraville. M pase, m pase kay, kòman nèg la rele a? Kòman direktè sa rele a? M pase kay direktè sa. M pase Henri Christophe. Oh, oh, e di m ap di w wi, segondè w di m wi. M pase kay direktè Léon, m pase nan kolèj Henri Christophe, m pase lise Benoît Batraville, m pase Les Frères Unis, Deja ke m pase kay Bètolè, m pa site non, 5. Non, m pase Nouvo Mond de Dèlma 60, 6 lekòl segondè. 6 lekòl segondè arete w mezanmi, chak 1 an nan lekòl. M pase 6 lekòl, paske m te vrèman fòt. E sa k fè m fè tout lekòl sa yo. Bravo, bravo, bravo. Ok, ehe, ou pase 6 lekòl. Se bon. Nan segondè, jiska sizyèm 1. Kiyès ankò? Sizyèm m fè l kay Leon. Senkyèm, katriyèm m fè l lise Benoît Batraville. Twazyèm mwen fè l kolèj Henri Christophe. Segond mwen fè l kolèj Le Nouveau Monde de Delmas 60. Sa vle di chak kote sa yo dwe kòb lekòl, Jemima? Chak kote sa yo dwe kòb lekòl, ou dwe vin, ou dwe travay pou direktè lekòl yo paske yo fè yo abi. Sa vle di chak ane ou kite kanè a, w al nan yon lòt lekòl. Kòman m fè enskri si m kite kanè a? Hein? Kòman m fè enskri? Oh! Hey! Kòm chak ane ou chanje yon lekòl, chak ane ou kite. Men non, li pa chak ane. Ann pran egzanp. Chak ane. Si m pase an tou. Enben w double? 8 lekòl. Bon, ou fò. M fè 14 an lekòl. Men paske m se yon elèv fòt ki fè m pase tout lekòl sa yo. An segondè, an segondè konbyen ane lekòl ki genyen? An segondè? Pou m di w. Li pa konnen non mezanmi. Konbyen gen? Ou ka di m ou menm. E 7 an lekòl ou fè nan segondè? Ou pase 6 lekòl. Ebyen, 6 lekòl chak 1 an ou fè youn. Non, gon lekòl, gon ane m te fè 2. M te pase nan 2. Segond lan. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann chante ti mizik evanjelik. Ki mizik sa? Ki mizik la? Di non. Yon ti mizik yo konn chante nan legliz yo wi. Kiyès li ye? Di m li. Wè konn j'aime ta tête. M pa konnen l, di m li. Men tann e ou sa e pa kesyon li ye, sa son. Ah, yon nan jeu yo. Ebyen, m prale, m prale. Oyi. Oyi. Oyi sile. Oyi sile. Pour ton amour mon cœur brûlé. Pour ton amour mon cœur brûlé. Il faudrait, il faudrait, il faudrait pour éteindre le feu qui consume mon. Il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. J'aime ta tête. J'aime ta tête. À la grosseur d'une doum. À la grosseur d'une camion. Si tu l'arrangeais. Si tu l'arrangeais. Ça me ferait du plaisir, oui. Ça me ferait du plaisir. Il faudrait, il faudrait, il faudrait pour éteindre le feu qui consume mon cœur. Il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. Allez. J'aime ton nez. À la grosseur d'une bonbon, d'un bonbon, d'un nœud. D'un bonbon. Si tu l'arrangeais, ça me ferait du plaisir. Il faudrait, il faudrait, il faudrait pour éteindre le feu qui consume mon cœur. Il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. J'aime ta ventre. À la grosseur d'une femme enceinte. Si tu l'arrangeais, ça me ferait du plaisir. Il faudrait, il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon. Il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. J'aime ta bouche à la grosseur d'une bouche longue. Si tu l'arrangeais, ça me ferait du plaisir. Il faudrait, il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. Il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. J'aime ta couleur, Ah. À la manière de Fè nwa. Si tu l'arranges, ça me ferait du plaisir. Il faudrait, il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. Il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur pour éteindre le feu qui consume mon cœur. Il faudrait, il faudrait une lampe à vapeur. Ha, rete la. M la. Fon kanpe. Kesyon. Fon kanpe. Kesyon. Fon kanpe. Kanpe? Non, fon kanpe. Ah, eskize m, m ta pral kanpe. Ah, pa kouri, pa kouri ale konsa. Pa kouri ale konsa. Ban m, ban m 3 komin ki fèmen Dèlma. 3 komin? Ban m 3 komin ki fèmen Dèlma. Men pa gen 3, m pa ka ba w, si Dèlma s on komin, m pa ka ba w 3 komin ki fèmen Dèlma. Oh oh. Oh oh. Sa w vle di? Oh oh. Ok. 3 komin ki fèmen Dèlma. Dèlma nan mitan yo. Ah, Dèlma nan mitan yo, Petyonvil. Ou wè l pa konn, ou wè. Sa m ap ba ou? Petyonvil, e komin Taba, e komin m ba w 2, il me reste un. Une, un, une. Komin Pòtoprens. Bravo! Bravo! Ok, question pour moi. Question pour toi. Si, pour moi. Di m. Mezanmi, fòk nou branche. Paske, e fòk nou pataje. Bagay sa yo se bagay enpòtan. Se bon repons nou bay. Sa vle di ou kapab pa t konnen ou tou jwenn yo la. Pataje, envite lòt moun pou yo ka swiv ansanm avèk ou. Nou tande? Ok. Ansanm avèk ou? Avèk nou tout. Avèk mwen pou nou swiv. Nou tout. Ann ale. W ap di m, ki kote komin Petyonvil tèmine? Li tèmine Tomasen 19. Pa gen Tomasen 19. Ah! Tomasen 19. Pa gen Tomasen 19. Anhan. Komin Petyonvil tèmine Tomasen 19. Tomasen, li tèmine bò Lawas. Bò Lawas. Lopital FEMAP. Non, ou bay manti. M ap bay repons lan klè pou moun yo ka konnen. Ki kote l tèmine? Ki kote l tèmine? Li tèmine. W ap tande m? Sou wout Kenskòf la. Oh, oh. Tande yon pwoblèm, mezanmi. Sa ka nan yon direksyon. Tande yon limitasyon. Sou wout Kenskòf la, mezanmi. Ant lise Petyonvil avèk Pèleren 2. Woy. Pèleren 2. Se bon. Pèleren 2 l tèmine. Oh Letènèl. Pa eli, ou panse m pa t konnen, m konnen. Oh, m pa kwè sa. Ale non. M pa kwè sa. Ale non. Kesyon pou ou. E pa mwen ki sot poze w la? E, o, e, en? E mwen ki sot mande w ki kote komin Petyonvil ye an, ou pa konnen non. Ebyen, m di w kesyon pou ou kounye a. Bon, e mwen ki sot poze w kesyon an. M ap poze w kesyon. Ah, ok. Poze m li. Kesyon pou ou. W ap di m la. Vas-y. Ki kote ou te rive, ou te rete lè w t ap vwayaje, ou te pase Sendomeng nan? Ki zòn ou te rete? Kòman l rele? Kòman zòn nan rele? Je ne suis pas dominicaine. Kòman zòn nan rele? Ou rive yon kote. Je ne me rappelle pas. L ap vwayaje, li rive yon kote nan yon zòn, li pa konn ki kote l ta prale. Nan vil la, nan Santiago. Oh, Santiago, oh, kapital. Santo Domingo, Santo, m rive Santo Domingo. Kapital. Santiago. Wi, kapital Repiblik Dominikèn, Santiago. Tande w? Santo Domingo? Eh, ale, ki, men pa sa m di w, ki komin kote w te desann nan? Ou te ale? Mwen desann, mwen fè yon anviwon 15 minit ap mache. Mache? Oh wi. E pa nan mache m te, e pa mache m te mache? Mache pou al lakay ou. Ah non, machin ki te vin chèche m nan 15 minit m te rive. M pa konnen. Oh, oh, ou pa konnen. Ann ale, ann ale, m ap tann ou. Kesyon. Poze m kesyon. Ok, kesyon. Anben, fò w ta ban m kote a, si moun nan pa reponn. Bidja Media. Kòman? Bidja Media. Bidja Media? Bidja Media. Bidja Media. Bidja Mey. Bidja Mey. Bidja Media. Bidja Media. Ok. Ok, kesyon. Ayiti. Ayiti. Konbyen awondisman ki genyen? Hey, konbyen awondisman genyen Ayiti? Genyen 10 awondisman. An, ou pa mande m komin, m pa ka di w. Konbyen komin? Non, m p ap reponn li. Konbyen komin, konbyen awondisman ki genyen? Kesyon, konbyen komin ki genyen Ayiti? Ale non, non, ou pa ka reponn sou kesyon m te poze a, ou pa ka poze m ni. Tout tan prezidan kouran an ap bay konbyen komin li travèse nan kanpay, nan 19 mwa kanpay, wi. M p ap reponn ou li. A tout tan prezidan. M p ap reponn ou li. Tout tan Tizo ap bay konbyen komin li pase nan 19 mwa kanpay. M p ap reponn ou. Konbyen komin li ye? M te poze w li avan. Pi bon prezidan Ayiti an. Ale non, ban m konbyen komin li ye. Oh Letènèl, 156 komin, tout tan ti, ah. 156 li ye? Tout tan ti. Ou konnen m gen lontan m pa etidye ap di bagay sa, wi. Istwa jeneral. Oh Letènèl, ki kapital Pewou? Oh, Bogota. Wow! Wi, non. Kapital Pewou. Lima, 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 Lima. Kapital Pewou, Lima. Kapital Pewou, Bogota. M pa konnen ant Lima ou Bogota. Bogota de Lima, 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 Bogota, Lima. Ki kapital Jamayik? Sa m pèdi l, m pa konn sa. E? M bliye l. M gen lontan m pa etidye ti istwa bagay jeneral. Oh, mezanmi, oh. Oh, jewografi. M pa etidye jewografi. Bagay yo nyèl, tout ti vis, tout ti vis, tout ti vis, tout ti vis. M ap poze kesyon toujou, wi. Oh, m gen kesyon, wi. Bon, pa poze. Ou menm w ap pale la, ban mwen. E w ap di m. Kilè Desalin te fèt, kilè Desalin mouri? Oh, oh. Desalin mouri 1806, wi, mezanmi. O Pon Wouj. Repons la pa kòrèk, non? O Pon Wouj, Desalin mouri, wi. Repons la pa kòrèk. Li fèt an 1804. Mezanmi, Desalin fèt 1804, li mouri 1806. Non, bay repons lan kòrèk. Epa, ou di mande m kilè l fèt, kilè l mouri. W ap mande m, kisa w ap di m la? Li pa fèt nan dat ou bay la. Enben, m pa konn, m reponn ou on volè. Pa di m anyen. 1806, kilè? Ki dat nan 1806 lan? Ki mwa, ki jou li mouri? Ah, monchè. Sa e ba yo ti bebe nan kouchèt w ap mande m la, monchè. Gen de kesyon m pa ka reponn. M p ap reponn li. Ou p ap reponn, ebyen ok, rete. 17 oktòb. Ah. Ou pa t konn sa. E ou mande m nan ki dat li mouri, nan ki ane. 17 oktòb. Oh. Ou pa t konnen l. Ok. M te di w kilè, m pa t di w ki tout bagay. Ok. Ale, poze m kesyon w. Ebyen, tou pa fèt, mezanmi, Desalin pa fèt 1804, non? Oh, oh. Kiyès pitit Desalin ki te an Ayiti? Jean Charles Moïse! Jean Charles Moïse! L ap mande m kiyès pitit Desalin. Jean Charles Moïse! Konsa pitit Desalin nan rele. Jean Jacques Dessalines, Jean Charles Moïse. Li resi, li resi pran sa. Jean Charles Moïse. Desalin ki te, li te pitit Desalin, Jean Charles Moïse. Ale non. Ou fin poze kesyon m? Kòman yo rele milat ki te poze kandida a la prezidans? Valè milat ki poze kandida a la prezidans. Oh, valè milat, bon. Carl Henri Baker. Wi, Carl. Henri Baker. Carl Henri? Charles Henri Baker. Ah. Charles Henri Baker. Oh, oh. M pa konn politik. Bon, m ta pral poze kandida pou majistra Petyonvil. Kiyès Pou moun ki sot Petyonvil yo. Kiyès kandida medam yo? M ta pral poze kandida pou majistra Kiyès kandida medam yo te al vote pou bo ti gason yo renmen? Kiyès? Hein? Kiyès? Nan kandida, nan pil kandida yo. M pa konprann. Ah, m pa konprann kesyon an. Yo t al vote yon kandida pou bo ti gason. Kiyès li te ye? Tankou kandida pou kisa? Prezidan, nan menm bagay Chalalan Baker. Chalalan Baker? Kiyès? M pa t vote moun pou bo gason, sa vle di m pa ka konnen l. Si m te vote l, m t ap konnen l. Jude Celestin. Ah, Jude Celestin pa t nan bagay Chalalan Baker. Jude Celestin te sou, te sou, kòman pati Préval la rele a? Ebyen, e Baker pa t lè pil prezidan yo? Jude Celestin pa t la tou? Jude Celestin poze kandida de fwa. Ebyen. Ebyen. Ebyen, premye fwa. Premye fwa. Ann ale. Kesyon. Mwen men bon kesyon m ap poze w. W ap di m, e, w ap di m, kon, ki prezidan, w ap ban m non prezidan ki te sou tèt pouvwa lè nou te okipe Sendomeng pandan 25 an. Mezanmi, èske se vre Jezi? Èske se Ayiti okipe Sendomeng pandan 25 an. Èske se sa istwa te di? Èske se sa istwa te di? Pandan 25 an, Ayiti okipe lil Sendomeng. Wi. Mwen konnen Bwaye, Jean Pierre Bwaye, pase 25 an o pouvwa, li pase 21 an konsa ap dirije lil Dayiti, lil antyè li fè l, m kwè, se 25 an. Li sa l di la? Sètadi, li pa t, Sendomeng pa t, nou pa t janm okipe Sendomeng pandan 25 an. Ayiti okipe Sendomeng pandan 25 an. Se sa, se sa listwa nou rakonte. Ok, mes chers amours. Ayiti okipe Sendomeng pandan 25 an. Nou pèdi okipasyon Sendomeng nan, nou konn kòman nou fè pèdi l? Bwaye lè l al Sendomeng, olye l al regle bagay peyi, se dèyè ti fanm l ale, epi tou dominiken yo menm pase anba anba, epi tou yo vin pran pye sou Ayiti. Ki fè nou pa okipe Sendomeng ankò, tande. Ahh. E bon istwa m ap ba yo wi. Ki aksyon, ok, pandan w di sa, ki aksyon, kisa nou t al konstwi Sendomeng? Hein? Kisa nou te konstwi Sendomeng? Valè bagay nou konstwi Sendomeng. Pou m di w? Nou, kisa nou te fèmen, nou te ouvri Sendomeng? Valè bagay nou fèmen, nou ouvri. Pou m di w? M p ap di w. M p ap di w. Nou fèmen lekòl, nou ouvri prizon Sendomeng. Wi te. Men kounye a, Sendomeng, li ap ba nou inivèsite. Kisa w ap di la? Paske Bwaye te renmen fanm, e sa k rive tout gason k renmen fanm, e sa k ap rive yo wi. Ebyen poukisa Mateli, sa pa rive Mateli? Hein? Mateli k al benyen nan pisin avèk yon bann fanm Sendomeng nan. Mateli e te anvan l te prezidan. Oh oh! Ok, ann ale, nou p ap fè politik, nou p ap fè politik, se tout ti vis, se tout ti vis, se tout ti vis, tout ti vis. Nou prale nan yon jwèt wi. On jwèt, on jwèt wi. Ok, nou pral jwe. Nou pral jwe oslè. Ou pa gen oslè? Nou pral jwe oslè, wi. Ou do. Do. Dja, dja, dja. Ann ale. Do. Ale non. Ale non. Ale. Je re... Attendez, j'ai retiré ou bien je? Deux do. Non, j'ai retiré une plume. Une plume à la lorette. Wi, kòman l di? Bon fransè a, pwononsyasyon. Une plume, deux plumes, trois plumes, quatre plumes, cinq plumes à la lorette, à lorette. Ah, non, e sa si. J'ai retiré une plume. Une plume à l'alouette, j'ai retiré une plume. Une plume à l'alouette, j'ai retiré une plume. À l'alouette, j'ai retiré deux plumes. Oh, oh. Deux plumes à l'alouette, j'ai retiré deux plumes. Deux plumes à l'alouette, j'ai retiré deux plumes. Une plume, deux plumes à l'alouette, dans mon plumeron, alouette, alouette, dans mon plumeron, alouette, tout en rond. J'ai retiré trois plumes, trois plumes à l'alouette, j'ai retiré trois plumes, trois plumes à l'alouette, j'ai retiré une plume, deux plumes, trois plumes à l'alouette, dans mon plumeron, alouette, alouette, dans mon plumeron, Alouette tout en haut. J'ai retiré quatre plumes, quatre plumes à l'alouette. J'ai retiré quatre plumes, quatre plumes à l'alouette. J'ai retiré une plume, deux plumes, trois plumes, quatre plumes à l'alouette. Dans mon plumeron, alouette, alouette. Dans mon plumeron. Alouette tout en haut. Ya! Basta. Ah! Bon. La m bouke ou pa chante? Mèsi, mèsi. Bon, m kontan, mwen bouke. M bouke. Madanm sa pèdi. Li pèdi, li pa konn jwe, li pa konn chante, li pa konn reponn kesyon. Kidonk, mwen genyen. A donde? Mwen genyen. A donde? Mwen genyen. A donde? Mwen genyen. A donde te Mwen genyen. A donde? Mwen genyen. Ki kote l genyen an? Mwen di m genyen. E dènye kesyon pou ou. Si m pa genyen. Konbyen minit nou genyen n ap fè la? Konbyen minit? Konbyen minit? Ok, li pa konnen. Bye bye. 40 minit. Nou pral nan 41 minit. Kote w wè? Mèsi a tout moun ki t ap swiv nou. Bye bye. M ale, se te Rosebelle. Jemima. Tout ti bis, kesyon repons, ti jwèt lakay. Bye bye. Bye bye. Ciao. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kòman mizik la di? Anvan w koupe. Kòman mizik la di? Bye bye. Bye bye. La personne, bye bye. La personne, oh, bye bye. Bye bye, bye bye. La personne, oh, bye bye. Pa fè moun yo kriye mwen non, pa fè moun yo kriye mwen. Bye bye.